Youn pa ka fè m kite Lèzetazini. M pa konnen. Nan, pa gen moun ki ka fè m fòse kite Lèzetazini. Epi m fini a sa m di a. On jij vin ranse avè m, ou ban m delè pou m kite Lèzetazini, m al lakay mwen m frape nan mouda w, epi tou m fè w bwè mo a. W ap rerele m ankò, w ap di m sir, excuse me, mwen vle rete. Sa k pral sou mwen an nan palman oubyen nan jij kote m prale a, dyab la ap tou fè foto w. L ap fè foto w, epi tou m ap jwenn bon non w, epi tou m kouve bon non an pou ou. Epi tou m fè w retounen sou desizyon w. Ayisyen, Ayisyèn nou ye, yon moun konn fin di nou yon pawòl epi nou fè w retounen sou desizyon. Ayisyen nou menm nou se moun yo, yo revoke nou nan travay, demen maten yo rerele nou pou n vin travay. Si yo te wè non nou pou anmède non.